Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs. My name is Burnett Yeltis. Welcome back. Ou sou fòs ou pa pè chay Will. Make sure subscribe, like, share and press notification bell. Make sure pataje, abòne, kòmante, peze ti klòch la. Nou pral esplike w ki diferans ki genyen ant moun rich avèk moun pòv, ki abitid yo genyen, ki diferans abitid yo de a genyen. Men abitid moun pòv genyen ke moun rich pa genyen. Number one, moun pòv renmen fè tripòt. Egzanp, yo rele w nan telefòn pou yo mande w pou tout moun sou latè. Men, menm moun mouri yo mande w, moun ki mò pase yo mande w. Si yo rele w nan telefòn menm 50 fwa, yo pa jwenn ou, yo kite mesaj pou ou, yo di w se pa mande y ap mande w. Epi yo pèdi tan nan telefòn, nan social media pou anyen. Men moun rich la, lè yo rele w nan telefòn, 99 pousan, li jis bezwen fè biznis avèk ou. That's it. Nou pa gen tan a pèdi, nou mean business. Number two, moun pòv renmen gade anpil TV. Yo konn tout show ki nan TV, yo menm dòmi nan gade TV. Yo konn tout selebrite, tout atis yo, yo konn tout news ki genyen pou yo toujou di se TV a k ede yo jere pwoblèm yo. Nou menm moun rich, nou fè show, nou jwe movie pou pòv yo gade, al pèdi tan yo nan TV. Number three, moun pòv la freaking manje anpil fast food. Tout vye manje k genyen yo manje. Yo pa bezwen konn sa l ye a. Yo pa bezwen konnen andedan manje a. Depi yo manje l, yo pa kè. Yo pa konn anyen de nitrisyon. Yo pa konn ki kantite sik yo ka genyen nan manje a, ki genyen nan fast food lan. Annik yo pran l, yo just kraze vale. Se sa k fè yo pa ka pèfòme byen, yo afekte mantalman, fizik yo pa bon, menm womantik yo pa ka pèfòme byen. Se sa k fè maryaj gate anpil nan kote moun pòv yo. Number four, moun pòv la renmen achte pèpè. Yo pa bezwen konnen kiyès ou ki moun mouri ki mete l, kiyès ki te kouche sou li. Yo pa konn si moun avan te malad ou pa, yo jis sèvi avèk viris lan. Viris sa yo ba yo anpil maladi, sida, kansè, ak andal lòt vye maladi. Se sa k fè yo freaking pòv. E yo mal mouri, yo mouri apre yo genyen ki di se manje yo manje yo. Yo renmen chèche sa k te nan sèl, san yo pa konnen sèl la se brainwash pou yo ka achte plis bagay ke yo pa t sipoze achte. Moun pòv la pa gen kontwòl lè y gade tout ti lajan y fini nan sèl. Moun rich la fokis pou yo fè lajan yo plis. Number five, moun pòv la pa renmen leve nan kabann. Li rete l ap bwè kòb li, apre li poze tèt li kesyon, kòman fè lè a gentan rive a? Moun pòv toujou di lè a mache twò vit. Yo pa janm alè, se sa k fè yo vin pòv. Moun pòv yo parese, yo manke bay tèt yo edikasyon yo bezwen an. Se sa k fè moun pòv toujou dèyè. Yo toujou vle posede tout bagay for free. Tout bagay, yo pa bezwen konnen sa l ye a, sa l pa ye, yo just bezwen l pou free. Yo toujou panse se chans moun genyen. Moun pòv toujou end up mizerab, ki pa bon. Men reyalite a, moun rich lan diferan. Li make sure li leve bonè, li toujou avan lè, epi li fè anpil overtime nan tout sa l ap fè. Tout milyonè, bilyonè aplike menm sistèm nan. E poukisa w pa ka fè l tou? Chèche eseye fè l pou w ka rive rich, ok? Number six, moun pòv renmen gade anpil spò. Yo amize yo anpil, menm jan nan TV. Reyalite, moun rich la envesti nan spò pou l ka pwograme pou moun pòv la gade, pou l fè yo pèdi tan yo. Moun rich la make sure li fè anpil lajan avèk moun pòv nan spò, ni nan manje e nan tafya. Li ba yo bwè anpil kleren pou li ka fè kòb avè yo. Moun rich la make sure li byen pwograme yo pou li ka fè milyon avèk yo. Se sa nou fè sèlman. Moun pòv la pa menm eseye met ansanm pou yo achte yon ekip oubyen yon team. Se jis fè diskisyon ki jwè ki pi fò. Number seven, moun pòv la pa renmen take care tèt li, e tandiske moun rich la make sure li take care tèt li. Number eight, moun pòv la toujou blame lòt moun pou mal jesyon yo, pou sa yo fin gaspiye, yo toujou di se fòt lòt moun. Yo toujou gen yon ekskiz, yo toujou mande sa yo fè yo poukò ka fè siksè. Moun pòv la pa konnen si se li ki mèt tèt li. Si se li k an chaj relasyon maryaj li, sante l, pòv la sipoze rele sou kò l. Ou sipoze rele sou kò w pou w ka fè bon bagay. Vi a, se pa sa k rive w la, se jan ou reyaji a sa k rive w la. Lè yon bagay rive pòv la, li vle fè tèt li viktim de sa. E tandiske moun rich lan, lè yon bagay rive l, li make sure li etidye l, li gade l, sa k rive a, kòman li fè rive l, e kòman yo ka pwoteje l nan fiti pou l pa rive l ankò. Number 9, moun pòv la pa janm gen yon goud an ka yon pwoblèm. Demen afè pou demen, yo pa menm ka bakòp tèt yo. E tandiske, moun rich la toujou sere pou si kenpòt bagay rive, li toujou pare. Egzanp, si makèt la crash oubyen kraze, li konnen l ap fè anpil milyon avèk makèt ki kraze a. Lajan nou toujou la. Number 10, moun pòv la renmen pran kredi ou loan pou achte bagay ki pa menm gen valè. Ou sipoze pran kredi pou achte yon bagay ki ka ba w plis pwofi ke loan ou pran oubyen pa pran l ditou. Men si se yon envèsman, ou ka pran l. Men pa pran loan pou achte TV oubyen iPhone oubyen kenenpòt telefòn li ta ye a, li pa bon pou ou. Se pou w achte bagay ki gen pwofi, ki gen valè, ke ou ka fè lajan avè l, ok. Number 11, moun pòv renmen fè anpil pitit. Se sa k fè yo vin pi pòv. Avèk mank dedikasyon, pòv manke fonksyone byen. Timoun vin pa byen edike. Timoun koute chè. Soon baby a fèt, struggle kòmanse met pye, li vin enposib pou yo fè pwogrè. Se nan la mank dedikasyon vin pi mal pou yo, ki fè l vin yon danje pou lavni. Fiti timoun nan sa 95 pousan mal parèt. Sa toujou rive lè ou nan move anviwònman. Se sa k fè ou toujou fè anpil bagay ou pa dwe fè. Anviwònman w ki kraze w. E tandiske moun rich lan pa fè pitit bonè, li fè chita l avan. Apre, li ka fè yonn ou de pitit paske li te gentan pare pou yo. 99 pousan timoun rich toujou rete rich. Se de diferan sistèm. Number 12. Moun pòv pa tcheke kay doktè souvan, ann di ke maladi reklame, se lè sa yo byen mal. Yo la, y al tcheke doktè, pafwa li konn twò ta, li konn vin koute fanmiy lan chè, plis ke yon fòtin, jiskon yo arive pèdi vi yo, ki pa bon. Make sure w tcheke kay doktè rapid, souvan, ok? Number 13. Moun pòv la depanse lajan avan l genyen l, pi vye bagay ka fè l toujou ret pòv. Pòv la gentan boule tout lajan l nan prete avan l rive nan men l, ki pa bon. Men reyalite a, si w pa ka posede yon bagay, pa fè dèt sou li. Al tounen travay pou ka rekonsantre, pou ka rasanble pou achte l, ok? Pa fè dèt. Number 14. Moun pòv la gen sèl zanmi pòv parèy li. Len pa ka soutni lòt, se sa k fè yo vin pi pòv. Yo pa gen yon grenn kontak milyonè nan telefòn yo oubyen nan kontak yo. W ap toujou ret pòv. Chèche vire anviwònman w, ok? Li pa bon pou ou. Si w vle lavi w chanje, se pou w chanje anviwònman w. Make sure w fè sa. Number 15. Moun pòv la pa janm swiv ide pwogrè li. Li pa tcheke. Kite mele l sa. Sa l fè l fè. Yo pa kè. Sa pa bon pou ou. Se pou w chanje sa. Biznis moun pòv, biznis moun pòv toujou kraze depi anvan yo kòmanse l. Li poko menm kòmanse, fò di l gentan wè lajan an nan men l. Se sa k fè w rete pòv, w ap vin pi pòv. Chanje sa. Li pa bon pou ou. E tandiske rich la gen ide a, li travay sou li, li tcheke feedback pou li, li improve li, epi li lage l. Sa se sa moun rich fè. Number 16. Moun pòv la kwè ke lòt moun sipoze ede yo monte pou yo jwenn sa yo bezwen an. Mond lan pa dwe yo anyen. Tout moun pòv konprann lè yo jèn y ap fè siksè. Se pa vre. Non, vi a pa fasil konsa. Ranje chita w, ok? Ou sipoze pran financial education, li anpil liv, swiv milyonè, swiv bon bagay, ale dwat pou w ka fè siksè, ok? Reyalite, moun ki swiv chemen dwat lan, se yo menm ki toujou anlè. Nou vle pou w aprann chak jou de Papa Chay Will. Make sure you subscribe, like, share, and press notification bell. Abòne, pataje, peze ti klòch la. Papa Chay will love you. Thank you.